M ap salye tout fan Haiti Al Dia yo. Sa gen anviwon kèk mwa depi mwen te fè yon videyo, mwen te di ke nouvo lwa a pibliye pou yon moun al renouvle kanè definitif li, li pa bezwen sètifika viza definitif la pou l renouvle l. Sof ke li dwe ale avèk kanè l, pran lè l nan rejistro sivil al renouvle l. Gen kèk konpatriyòt mwen ki ale, rejistro sivil pa vle renouvle kanè a ba yo, li mande yo sètifika vigencia permanencia definitif la nan PDI. Gen yon konfizyon paske nouvo lwa a di w pa bezwen l, pero tou gen yon ofisyo, yon dekrè ki di w ap bezwen l. Pou pran dokiman sa, mwen pral moutre nou kijan pou nou pran l. Se poutèt sa, si nou gen ide pou n al renouvle kanè nou, pran dokiman sa anvan n ale paske n ka al nan kèk rejistro sivil li pa vle renouvle l ba nou san papye sa. Videyo sa m pral moutre nou kijan w kapab pran l. M sou paj la PDI, m ale sou Trámites Digitales, m klike sou li, mwen chache kote yo ki di, men la, Vigencia Residencia Definitiva, sa se pou rejyon metropolitana, si w ap viv nan rejyon metropolitana, si w ap viv andeyò rejyon metropolitana, se dezyèm nan pou w pran. Si w ap viv nan rejyon an, ou pran dezyèm nan. Pero si w ap viv anndan rejyon metropolitana, m pran premye a. La, li ouvè paj sa a ban mwen, li di m, pou kisa m bezwen dokiman sa? Èske se pou m al anbasad, pou konsilè, blablabla, m pa ladan l, m pa bezwen youn nan sa yo. Sa depan se ou menm ki konn pou kisa w ap pran. Mwen m ap pale pou m renouvle l nan rejistro sivil pou m gen kanè m nan men m valab. Ann al gade yon enfòmasyon enpòtan PDI mete sou paj li a. Li di, koz nouvo lwa ki soti a, nan yon kolaborasyon ki gen antre PDI e Extranjeria, non, PDI e Rejistro Sivil, li pa nesesè, li pa yon rekisito pou prezante sètifika vigencia rezidans definitif la pou renouvle kanè w etanke etranje. Sa, mwen kwè l klè. Si toutfwa tou, ou pa ta vle pran dokiman sa, m ap di w, skane dokiman, enprime paj sa jan l ye a, paske l bay enfòmasyon, li di ou pa bezwen sètifika vigencia de viza definitif la nan PDI pou al renouvle kanè w. Se sa nouvo lwa a di. Gen anpil Ayisyen k al fè l, yo pa vle ba yo l, yo mande yo sètifika vwayaj. Yo mande yo sètifika vigencia. Pou evite, m ap moutre nou kijan pou nou pran, nou ka toujou pran l, pero tou, si w pa vle pran l, antre sou paj la, fè foto pati sa a, ou enprime l, ou al prezante pou moutre yo nan rejistro sivil ke ou pa bezwen sètifika vigencia pou pran, pou renouvle kanè w. Li trè klè. M gen yon lòt videyo m pral fè, m pral moutre nou kote yo di tou w ap bezwen l. Se poutèt sa, pou evite konfizyon, m konseye nou pran l. Pero m moutre nou kote ki di ou pa bezwen l. Nou konn slogan deja, pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Epi swiv mwen.